jan bagay la ye la, si nèg te kapab rale tout vye espri pou voye al kase kou Palacios nan men FBI, yo t ap fè l. E yo pa kè si yo ta depanse gwo sòm dajan jis pou yo fè sa. Palacios pale ankò. Li bay FBI kiyès ki ko konspiratè a. Rete la m pral eksplike w. Sèvis sekrè Repiblik Dominikèn mare tankou krab Rodolphe Jaar. Nou konnen ti konpè sa a, ebyen lapolis nan peyi Dayiti te lage avi de rechèch dèyè l aprè asasina a. Anpil nan nou konnen Rodolphe Jaar nan divès foto nou konn wè l ansanm avèk ansyen prezidan Ayiti a, Joseph Michel Martelly. Men tann frèzesè byeneme, kiyès ki fè Rodolphe Jaar gen relasyon zanmitay ansanm avèk Joseph Michel Martelly? Moun sa pi rèd toujou. Ou mèt rete la, m pral ba w koze. Frèzesè byeneme, avoka Palacios la pete koken l di m pa ka konprann. Kòman fè pou Lèzetazini akize Palacios kòm moun ki enplike nan touye yon dirijan etranje, tandiske se madi 3 janvye a Palacios apèn pile tè Lèzetazini Damerik? Ebyen frè se sè byeneme, kiyès ki bay Lèzetazini tout pouvwa sa a? Rete la, m pral eksplike w. Zak ensekirite kontinye ap vale teren nan peyi Dayiti. Jounen jodi a menm, Ex komisè polis Rameau tonbe anba bal bandi. Ki kote l t ap soti? Ki kote sa pase? Ki sa k pwovoke asasina sa a? Hum! M gen detay pou ou. Yon wikenn rete yon wikenn e depi wikenn nan rive, se plezi. Medam, matmwazèl e. Anpil, anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen. Avoka Palacios pete koken e poze kesyon, kliyan m nan se premye fwa l pile tè Lèzetazini, kòman fè pou otorite ameriken yo akize l kòm moun ki patisipe nan touye yon dirijan etranje? Ebyen frè e sè byeneme, genyen Kendall Coffey, ki se yon ansyen avoka Sid Florid nan usa, deklare si ou konplote Ozetazini pou asasine kèk etranje, Lèzetazini ap pouswiv ou. Yo konsidere l kòm yon krim ameriken. Se vre ke plent penal la pa vrèman detaye, e lè Palacios te rive devan tribinal federal nan peyi Lèzetazini, donk anpil moun pa t gen aksè al swiv odyans lan. Ebyen frè e sè byeneme, James Solages li menm, ki te kolabore ak CTU avan asasina prezidan Jovenel Moïse, misye te soti nan peyi Dayiti antre nan sid Florid nan fen jwen 2021 an. Donk, kounya la, konpayi CTU a te anboche yon ekip kòmanndo kolonbyen pou asire sekirite yon lòt sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse ki se pastè Emmanuel Christian Sanon. E misye aktyèlman la, li nan prizon. E Vincent li menm, li te fè deklarasyon sa a devan dcpj, alavèy asasina, divès reyinyon te fèt nan biwo CTU, e byenke pwopriyetè CTU a li menm li inyore tout deklarasyon sa yo. James Solages ak divès lòt nan plizyè foto, Vizaj yo parèt ke anndan konpayi CTU a, se la yo t ap fè foto, prete sèman, etc. Etazini wè bagay yo trè trè lwen, paske si asasina gen lyen ansanm avèk peyi yo a, fòk yo kontinye bouske enfòmasyon. E san èd Jamayik, Panama, yo pa t ap kapab arive depoze lapat sou Palacios. San bliye, apre asasina prezidan Jovenel Moïse, peyi Dayiti te pibliye yon notis wouj Entèpòl. Fò n di nou, peyi Lèzetazini li menm, li rete konsantre pou l konnen èske yon sitwayen l enplike nan krim sa pa yon responsab ayisyen. Si gen sitwayen l ki enplike nan krim nan frè e sè byeneme, ebyen sitwayen sa vyole lwa sou netralite. Lwa netralite a ki di li ilegal pou yon sitwayen ameriken fè lagè ak tout peyi ki an pè avèk Lèzetazini Damerik. E menm si l ta tante. nan ranvèse yon gouvèneman peyi l oubyen yon lòt peyi. E jan bagay la ye la, frè e sè byeneme, sanble ankèt Lèzetazini an mache pi vit ke pa Ayiti a. E dènyeman la, nan yon rapò ke Pierre Esperance pibliye, fè konnen ajan dcpj yo, gon seri de biwo nan peyi a yo pa gen aksè ladan yo, depi menm avan asasina, donk aprè asasina, yo pa genyen ditou. Pa bliye, asasen yo tèlman fò, yo tèlman pwisan, yo kapab bare w lawout, yo ka bloke tout kote jis pou pa ka gen aksè ansanm avèk enfòmasyon yo. Donk, frè e sè byeneme, pou finanse krim sa a, ebyen 10 transfè gwo sòm lajan te fèt sòti nan peyi Lèzetazini, travèse vin ann Ayiti. Daprè divès mesaj FBI jwenn sou telefòn akize yo, nèg yo t ap pran Jovenel depi 18 jen. Nou raple nou nan dat sa a, prezidan Jovenel Moïse t ap soti nan peyi Latirki. Ebyen, nan dat 14 la, plan an pral chanje, 14 jen. Plan an pral chanje paske James Solage li menm ki responsab pou fè fòmasyon e fè demach. Donk, malerezman, avyon yo t ap tcheke pou yo te kapab kidnape prezidan an ale ansanm ak li, avyon sa a pa disponib. Epi, frè e sè byeneme, jan yo te monte konplo pou pran Jovenel la paske se èpòt yo t ap pran l, ant 16 a 18 jen, ebyen plan an se te itilize gwoup gang Fantom 509 yo pou kapab sezi prezidan, mesye sa yo ta pral ba yo yon total de 7 fizi daso, bagay la pat piti. E Badio li menm se te yon gwo demachè nan plan sa. E pa bliye Badio li se youn nan prezime asasen jiskaprezan lajistis nan peyi Dayiti ap chèche l, misye enplike byen fon nan touye prezidan. E misye son gwo gwo eleman ki enpòtan, ekstrèmeman enpòtan. Ebyen medam, matmwazèl e mesye fò m di nou tou, ebyen Palacios Palacios deklare bay otorite ameriken yo ke ko-konspiratè sa ki t ap fè demach la, li pa lòt ke James Solage. E n raple nou James Solage li menm, li te fè konnen li pa konn anyen nan lanmò Sonson. Se tande l tande Sonson mouri de tout fason li menm, se pandan l te sou entènèt, li jwenn yon djòb pou l vin tradui. Djòb tradiktè frèzesè byeneme. Pou l vin tradui nan asasina, sa vle di, si bal la fè bow! Epi lè l tradui l an kreyòl l ap fè baw. You understand? Ebyen se sa James Solage te vin fè pa bò isit. Epi sa w tande a, gwo ko konspiratè nimewo 1, se li menm k ap fè demach monte desann, tcheke avyon, debake nan konpayi, mande konpayi plis materyèl pwiske donk yo an difikilte, sa yo ta pral fè a yo pa kapab etsetera. Epi misye te fè n konnen l se gwo tradiktè, nèspa? Ala djòb fasil papa, jwenn djòb pou tradui epi pou vin nan touye prezidan. Atò kounya la, lè blan ap di asasina an anglè epi menm pou eksplike l asasina an kreyòl, epi ou menm pou repete asasina an kreyòl. Se konsa w te vin fè James Solage. Bagay yo pa t ap fasil konsa. Medam, matmwazèl e mesye, sitwayen sa w ap gade la, oh yes, se byen lanimal politik. Tu te souviens là? Oh, c'est l'animal politique Lambert. Jan w ap gade l la, frè e sè, gade l byen. Selon Ariel, le premier ministre haïtien, misye rete sèlman 2 jou pou l pase nan chanm sena. 2 jou li rete. Si 10 senatè sa yo, misye se prezidan chanm sena jiska prezan. Si misye dwe w on ti kòb, demen avèk lendi, tchway pou wè kote w te ka jwenn li pou pran lajan. Paske aprè 10, nèg sa yo p ap gen aksè ak lajan ankò, nèg yo pral kominis. Nèg yo se benewòl yo pral fè nan peyi a. Donk, ou menm, mesye sa yo dwe w, gade figi prezidan byen pou al kote. Si l dwe w, chway pou wè kòman l te ka peye w demen si Dye vle. Pase apre demen, lendi se pral batay, nou pa konn kilè batay la ap fini, ou ka tou pèdi ti lajan w nan. E pa bliye, ti pwovèb kreyòl la di klè, sa k nan pòch ou, se li k pou ou. Donk, Si mesye sa yo dwe w yon ti kòb, tcheke prezidan an pou l ba ou li. Si l dwe w yon kòb demen, tcheke l paske nèg yo p ap gen lajan aprè 10 janvye. Sonje m pale nou, Ariel di l ap koupe chèk. Antouka, a swiv. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen jan ke m te anonse w, selon enfòmasyon ki arive jwenn nou, donk, sèvis sekrè Repiblik Dominikèn ta depoze lapat sou Rodolphe Jaar. Rodolphe Jaar sa, Pa bliye misye jwe yon wòl enpòtan nan asasina prezidan, se li menm ki te bay mèsenè kay, se lakay li divès reyinyon te fèt. Rodolphe Jaar sa, nan divès foto ki ap fè aktyalite sou rezo sosyal yo, nou kapab wè l kot ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Men kiyès ki fè Rodolphe Jaar byen ansanm avèk Martelly? Rodolphe Jaar sa frèzesè byeneme, si w foure men w nan pòch dwat Dimitri Vorbe se misye w ap rale. Martelly se ti zanmi, Martelly se ti zanmi frèzesè. Rodolphe Jaar sa, tande byen e konprann byen, misye se boul grenn Dimitri Vorbe. E nèg sa yo, e misye, sa ki fè l pral byen ansanm avèk Martelly, pa bliye nan peyi Dayiti, imedyatman w gon ti moso pouvwa nan men w, ebyen ou sèl mèt eseyè, tout nèg ap achte figi w. Nèg sa yo, gade non se monte fim. Chak pwojè k genyen se pran pwojè, chak ti kontra k tonbe se pran kontra, se yo k jere bagay sa yo frè e sè. Se yo k fè lajan an frè e sè. Tout bagay ret nan men yo. Tout bagay nèt ebyen se konsa misye pral kwaze ansanm ak Mateli. Fim ap fèt, pwojè ap monte, byen ke nou pa wè kote yo reyalize bon, de tout fason. Donk, misye li menm, li se boul grenn Dimitri Vorbe. Se youn nan moun ki ta finanse asasina, ebyen, bagay la pa twò dous pou Dimitri non, paske y ap rive ni sou li, ni sou Martelly. L ap rive sou yo. Donk, tank jou yo ap avanse frè e sè byeneme, se tank n ap konprann nan ki liy asasina soti. Twòp nèg inite verite, on sèl liy nan, inite verite, inite verite, lespwa, phtk, menm liy nan.